Bonjou bonswa entènèt. A raple ke sou chanèl sa nou pa fèt a konesans, nou vin jwenn tout bagay yo la deja. Se sak fè nan chak ti moso konesans nou genyen nou vin pataje avèw sou chanèl sa. Pa bliye ke ou sou chanèl paw lan All Body Night, nap avanse ansanm. Pa bliye like, pataje, kòmante. Backup Promo Music. Byenvini sou chanèl paw la ki se All Body 9. Nan videyo ke nou pote pou ou jodi a ki se kòman ou ka dekode yon telefòn kit ou te Ayiti, ou te nan nenpòt peyi ou ye an, yo ka voye yon telefòn pou ou, men ou pa ka sèvi avèl paske nan peyi li te ye an, ou pa ka sèvi avèl, se pa menm kòd li ye avèk Ayiti. Men m vini lon, m pote yon videyo pou nou ke kote ke ou ka dekode yon telefòn byen fasil, byen rapid. Ann swiv avèm. Wap moute sou aplikasyon Google Chrome nan. Lè w rive sou aplikasyon Google Chrome nan, w ap tape nan ba de rechèch lan. W ap ekri sim Never Lock. Never Lock. Ki se aplikasyon sa ki pi fasil pou ka dekode yon telefòn, li pi fasil. Men sa ka rive tou ke ou gen dwa pa ka jwenn, ou gen dwa pa ka dekode telefòn nan, si w fè tout egzèsis sa yo, telefòn ou pa ka dekode, konnen di ke se yon kòd pou w achte, paske telefòn ou e pa tout telefòn ki mache avèk sit sa ke m pral avè w lan, se pa tout aplikasyon ki mache, se pa tout telefòn li ka dekode. E pa tout telefòn, telefòn nan gen dwa yon gwo mak, li pa ka dekode. Sa depan de telefòn nan, si se yon LG, Samsung, m pa konnen tan dot mak, ok. Men sa ka rive pou w la, gen dwa pa ka dekode. Ann prale kanmenm, w ap eseye kanmenm, piske se yon bagay ki gratwi, ou p ap peye yon goud. Se sèl megabay ou sèlman, ann ale. Ok. Ou voye l ale, lè w fin ekri sim Never Lock lan, ou voye l ale. Ok, nòmalman li fin parèt konsa. Li fin parèt konsa, nòmalman. Kounye a, ou klike sou premye antre an. Ok. Ou wè l parèt konsa nòmalman. Ok. Tout sa yo se bagay ke ou ka, se fason ki pral ka, se fason ke ou pral kab dekode telefòn ou an. Men pa bliye ke pou dekode yon telefòn, ou sipoze gen 2 telefòn. Telefòn ki nan men w lan, avèk telefòn w ap dekode an, fè 2 telefòn. Ok, nòmalman, ok, nou pral ranpli chan sa yo ki pral rann telefòn ou pral dekode. Ok, la nou wè yo di ke, bon, m pa bezwen li tout sa anlè a, ban m li lan dirèk kote ke nou wè ti espas sa ye la yo. Pou m ka mete sa m ap mete an. Yo di konsa email address. Yo mete email number ki se email. Ok. Yo mete smartphone version. Ok, nan email lan, w ap antre yon adrès. W ap antre yon adrès email. Tande wi. Yon adrès email. Sa w gen sou telefòn ou an, sa w wè ki ekri, sa ka kòmanse pa non w lan, epi gen awobaz. Ok, li gen awobaz gmail.com nan. E li menm ki email ou an. Si w pa konnen l tou, m pa konnen, ou konprann? Paske mwen menm, chanèl lan m fè l pou tout moun. Pou tout moun aprann. Ok? Ok, mwen menm si m ap mete pa m nan, ok, m ap mete ki se All Body Night. Ok, nou wè kijan awobaz lan, e nou wè kòman email lan fèt lan. Men kijan email lan ye. Ok, nou wè l. Ok, nou ale kounye a pou email number. Ki se imèy telefòn nan. Imèy telefòn nan, kijan w pral bay, kijan w pral fè jwenn li. Se yon bagay trè fasil li. A raple ke pou jwenn imèy telefòn ou an, sa w ap fè, ou prale nan, ou prale nan kote ou fè apèl telefonik lan, w ap tape etwal. dyèz 06 dyèz. Epi w ap wè yon pil nimewo ap parèt ki se nonb de 15 chif. Ok, w ap pran l, w ap vin mete l la nan IMEI number an. Kounye a sa n ap fè, n ap oblije fè tounen pa back. N ap oblije tounen pa back. Oblije tounen pa back. Ok. Lè w rive la, ok, ou rive sou bay apèl lan, ok. Nou pral wè kijan l pral parèt. Ki se etwal dyèz 0 6 dyèz. Mwen menm nòmalman, se yon bagay ki pèsonèl avè w. Si mwen menm si m moutre nou la, m pa oblije moutre nou. Ok, ban m moutre l. Ok, nòmalman, ou wè jan l parèt la, jan l parèt la ki se IMEI an. Nou wè l. M p ap kite l vizib pou moun pa wè l. Paske anime avèk kòd sa, ou ka fè anpil bagay sou li. M pral fè plizyè videyo sou li deja pou m moutre nou kisa nou ka regle avèk kòd sa. Nou ka kenbe yon telefòn, nou ka pirate telefòn nan avèk kòd sa, pa kite lòt moun konnen. Ok, lè m fin jwenn li avè nou, ok, kounye a sa m fè, m oblije tounen dèyè, m al nan, ok, kote m te bezwen lan. Ok. Ok, kounye a la m pral pran IMEI, sa m te pran deja a, ok. Sa m pral fè kounye a la, m pral mete l la. Ok. Yon nonb de 15 chif. Ou menm w ap met pa w lan la. Vèsyon sa w ap dekòde a, wi, e pa pa w la non. Sa ke w ap dekòde a, sa k poko dekòde a. Men avan tou, pa bliye ke ou sipoze mete yon sim sou li. Yon sim Digicel oubyen yon sim Natcom. Ok. W al mete l. Ok. Ok. Lè w fin mete l kounye a la, ou rete yon lòt opsyon. Opsyon an ki se smartphone version. Ok, pou jwenn vèsyon smartphone ou an, ki se pral modèl telefòn ou an. Ok, sa w pral fè, ou prale nan paramèt lan. M fè l pi rapid, pase nan chemen pi kout lan. Ok. Ou desann nèt nan à propos de l'appareil, ok. Lè w rive la. W ap desann. Ok, ou pral rive nan numéro du modèle. Nou wè li la, nou wè nimewo modèl la ki se SMG 550 T. E li menm ou pral ekri nan vèsyon modèl la. Ok? Kounye a sa w fè? Rive la ankò. Kounye a la ou mete l ki se G. Kòman m te wè l ekri ankò? Ok, ou ka mete nenpòt. Mwen menm m pa bezwen met pa m nan non. Ou ka mete whatever sa w vle an la. Ok, vèsyon, met vèsyon. 550. TG, TG, konsa mwen. 550. T. W ap mete pa w la. Sa m di w, m di w konsa w ap rive nan paramèt lan, ou prale nan modèl lan. De wè modèl lan ki nan paramèt lan, ou desann nan apwopo de telefòn, ou pral nan kote yo ekri modèl lan, kote w wè modèl lan, se li ou pral vin mete la. Ok? Lè w fin mete adrès email lan, ok, ou mete adrès email, ou mete IMEI an, kounye a la menm, kounye a la ou pral rete sa sèlman, ok? Ok, apre ke ou fin mete tout enfòmasyon sa yo anlè a la, lè ou fin mete tout enfòmasyon yo anlè a, ok, kounye a sa ou pral fè, ou pral nan ti kazye sa kote ou ekri unlock lan, ok, w ap klike sou li, lè ou fin klike sou li, kounye a la menm, lòt telefòn nan, ou pral redemare lòt telefòn nan. Lè ou redemare l, ok, kite l mache. Ok, l ap mache, l ap pran ti tan, pasyante. fin mete l I am not robot. Ou sipoze koche kazye sa, ok? Ok. Kounya nou rive nan vèsyon kote ke ou ka filme an. La, mwen dwe pou verifye. Kounya yo di w konsa ke pou ka jis, pou ka fin unlock li, pou ka dekode telefòn nan, kounya kisa w ap gen pou fè? Ou pral download youn nan aplikasyon sa yo ki pral fasil, fasil. E lè w fin download aplikasyon sa yo, epi ou pral fè yon 30 segond, epi w ap gade, apre sa w pral redemare telefòn ou, lè w fin fè tout sa m di w yo, apre sa w ap jwenn rezilta nòmalman, se yon bagay ki nòmal, ou pa ka pa jwenn rezilta la. Ok. Ok, ou wè kijan l ye? Kounye a la menm jwèt sa, ou pral enstale l, lè w fin enstale l, ou pral fè yon kantite de tan ap gade li. Lè w fin fè kantite de tan ap gade li, apre w ap redemare telefòn ou an, w ap tounen dèyè, w ap redemare telefòn ou an, apre sa, telefòn, kòmsi w ap dekode a wi, lè w fin redemare l, ou sipoze jwenn rezilta nòmalman. Ok, se video sa ke mwen te pote pou nou jodi a, m espere ke nou tout kontan. Pa bliye, like, pataje, abòne a chanèl lan pou ka ede chanèl lan plis grandi, pou nou ka gen plis kontan, pou nou ka voye pote pi bèl video pou ou toujou. Se te sèvitè pa w, All Body Nine. Ok, pa bliye abòne.